Avyon militè sa yo wè la, se yon avyon ou ka lwe. Si w se yon moun ki filantwopis, oubyen se yon gwo biznisman, depi se pou ou ka lwe avyon militè. Sitou C-130, C-17, menm C-5, ki se pi gwo avyon ou ka lwe yo. W ap peye, e yo peye 40 mil dola pou yo fè fuel li, ok? Apre sa, yo chaje w jiska 120 mil dola pa è pou avyon an. Ok? Sa vle di, e ou ka lwe avyon an. E pou lajan sa k ap repete pou Ayiti la, pwopozisyon an deja nan plis ke 1 trilyon dola. Piga nou panse sa k ap vini la, se yon bagay k ap soti fasil non. Yo gen yon pwojè la pou 2045 an Ayiti. Yo gen pwojè pou yo konstwi 22 baz an Ayiti. Baz militè. Bon mwen nou fè m anvi retounen al pran èl nan militè. Pito lendi la m ap al rekonsidere petèt. M ka, m pa t janm konn vin pran bagay Ayiti, petèt m a vin pran ti kòb tou paske e, jan bagay la ye la, yon moun pa gen lechwa. Paske lè w vini pou edike, pou ede, se ou menm tout nèg sòt pa aksidan, ne rezo bay nesans k ap grapiye, se ou yo vle atake karaktè l. Nèg yo gon pwojè pou yo konstwi 22 baz an Ayiti. K ap fè swivi avè 2 outpost Coast Guard. Nèg yo la pou 2045. Gen yon ti dokiman m fenk dekouvri la, sa poko gen 10 jou. Nèg yo ap prepare yon diktati, yon fòm de diktati pwogresiv. M pa konn sa sa vle di. E se nan OEA. Se nan OEA y ap planifye pou yo ba w yon moun ki henchman, yon lòt Paul Eugène Magloire, k ap gen tout sipò Oksidan, paske yo pa ka rete tann ankò. Fò yo kòmanse fè eksplorasyon apati de 2025. Konseye caricom 7 tèt ou wè la a, yo la pou 36 mwa. Okipe moun k ap pale w de 20 konbyen mwa. Yo la pou 36 mwa. Apre 36 mwa, yo gen pou yo ba w yon lòt tranzisyon ankò pou jiska 2032. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.